Nou remèsye Lesenyè pou privilèj e gras ke l ban nou, ke nou kapab la maten an, e pou nou pote pawòl li. E maten an, se yon etid ke nou ap fè, yon etid sou lapriyè. Enben, yon etid sou lapriyè, kote ke nou pral pale enpe de lapriyè, kòman priyè ou kapab efektif, diferant sòt de priyè ki genyen. Nou di ke lapriyè se yon kominikasyon, se kominike ke w ap kominike avèk Bondye. Kominike, ke w ap kominike avèk Bondye. Men yon kominikasyon, nan kominikasyon se de moun ki fè yon kominikasyon. Nan kominikasyon, yon moun ap pale, yon lòt moun ap tande. E aprè tou, li go vice versa, aprè lòt moun ki t ap tande a vin ap pale. Nou di konsa ke kominike, priye se kominike avèk Dye. Genyen plizyè sòt de priyè. Nou gen priyè dentèsesyon, priyè de gerizon, priyè de delivrans, priyè de konba, priyè kote de remèsiman, priyè de siplikasyon, priyè de konfesyon, priyè kote w an akò. Gen osi sa nou rele gen osi sa nou rele prophetic prayer. Tout sa yo se tip de priyè ki genyen. Nan 1 Tesalonisyen, 1 Tesalonisyen 5 vèsè 16 a 18. Nan vèsè 16 la, li di, Soyez toujours joyeux, priez sans cesse. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Nan kreyòl la, li di, Di Bondye mèsi pou tout bagay, se sa Bondye mande nou. Di Bondye mèsi pou tout bagay, se sa Bondye mande nou, nou menm ki mete konfyans nou nan Jezi Kris. Philippiens 4, verset 6, Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Éphésiens 5, verset 17. Sa yo se vèsè ki an gen a wè avèk lapriyè. Nan Matye 6, vèsè 6, li pale de priyè klozèt. It said, Matthew 6 verse 6, it says, But when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray your Father which is in secret, and your Father who sees in the secret will reward you openly. Nan Matye 6, vèsè 6, li pale de yon priyè pèsonèl. Yon priyè pèsonèl ke w fè, nou rele li priyè klozèt, men se yon priyè kote ke ou antre, ou dispoze yon ti tan apa pou kapab priye Bondye, ou mete yon ti tan apa pou kapab pale ansanm avèk Jezi. Li nan Matye 6, vèsè 6, li esplike l trè byen, li di ke, Men ou menm, lè w ap priye, rantre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki la pou kont ou ansanm avèk ou lè w ap priye. Konsa, Papa ou menm ki wè sa ou fè a an sekrè, se li ki va rekonpanse ou. Priyè klozèt se yon priyè ki trè enpòtan, se la ou se la ou ogmante relasyon w avèk Dye. Li enpòtan pou mete yon ti tan apa pou kapab priye Bondye, li enpòtan pou mete yon ti tan apa nan tan sa a ke w konnen ke ou chwazi yon lè ke w ale ladan l. Men lè ke w chwazi a, fòk se yon lè ke w kapab respekte. Si gen moun ki pran sizè di maten, chak sizè di maten yo leve y al fè priyè ki trè bon, men se pou nou make sure ke chak sizè di maten nou ale. Gen moun ki pran chak senkè di maten, chak senkè di maten y ale, se pou make sure ke w leve a lè, paske gen des anges de Dieu ki la k ap ret tann nou nan randevou a, pou l tande sa w ap di a, k ap ret tann pou w pote onksyon, pou pote tout sòt de gras, tout sòt de benediksyon pou nou menm. So dèfwa li enpòtan lè w ap fè priyè klozèt ou, lè w mete yon tan apa pou Bondye pou w kab priye li, pou w kapab rekonèt ke w mete tan sa apa pou Bondye pou w kapab priye li e pou w ale. E lè w ap antre nan lapriyè, fòk w ap rantre nan lapriyè avèk konfidans. Pray with confidence. According to Hebrew 4 verse 16, Let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Lè w ap priye, ou sipoze sa w ap mande a pou mande li nan non Jezi. Se non Jezi ki pou glorifye, se le nom de Dieu ki pou glorifye. Tout priyè ke w ap fè sipoze o non de Jezi. W ap tèmine priyè a, ou sipoze di, Papa, mwen priye ou nan non Jezi. Paske se konsa pou priyè pou priyè a tèmine. Paske se san de Jezi ki lave, se san de Jezi ki netwaye, se san de Jezi ki pèmèt ke mwen menm avèk ou nou kapab pwoche devan Dye pou nou kapab mande yon bagay. Paske peche mwen menm avèk ou ke nou fè, avèk peche sa yo nou pa ta kapab parèt devan Dye. Men san Jezi ki koule sou le bwa di Kalvè lave nou, san Jezi netwaye nou, vin ban nou aksè pou nou kapab avanse devan le trône de la grâce. Se san Jezi ki pirifye nou, se san Jezi ki netwaye nou, se san Jezi ki lave nou, ki vin ban nou aksè pou nou monte. San pa sa, mwen menm avèk ou, nou pa ta kapab prezante devan le trône de la grâce. E san pa san Jezi, jounen jodi a, mwen menm avèk ou, nou pa t ap sove. E lè ou nan prayer closet ou, sometimes lè n ap priye tou, fòk gon moman de silans pou kapab obsève. Se sa k fè nan kòmansman nou t ap esplike w kisa ke yon kominikasyon. Yon kominikasyon se de moun k ap pale. Lè de moun ap pale, tankou m ap pale la kounye a ou menm w ap tande m. E si kounye a mwen menm mwen fèmen bouch mwen, kounye a ou menm ou pral pale. Se sa k rele kominikasyon. Lè w ap priye, w ap kominike ansanm avèk Dye. W ap pale, w ap pale, w ap pale, men gen yon tan ki rive fò w fè yon ti silans. Fò w train yourself, fòk ou training tèt ou pou w kapab aprann pou w fè silans epi w di Jezi pale avèk mwen kounye a la, pitit ou prè pou l tande w. Menm jan Samyèl li menm te rive nan yon nivo, Samyèl pa t konnen si se te lavwa de Dye k ap rele li. Li te levwe, li t al pale avèk Eli, li te di Eli, èske w rele mwen? Men Eli, pa konesans ke l genyen, gentan konprann se Bondye ki ap rele Samyèl. Li di Samyèl, non. Lè w tande vwa sa a rele w ankò, se pou w di, Parle Seigneur, ton serviteur écoute. Nan menm optik sa a tou, gen yon nivo ke w rive nan priyè w, gen yon nivo ke w rive, se pou w fè yon ti silans, pou w fè yon ti rete quiet, retire lespri w sou tout bagay, epi kounye a kite Lespri, le Saint-Esprit de Dieu pale ansanm avè w. Gen kèlke bagay ki pral rive w. Ou kapab tande Senyè a pale avèk ou. Sa se 1. Li kapab tou nan moman de priyè a l touche w. Li vin depann de nivo de sanktifikasyon avèk Dye. Gen moun li kapab li kapab ba yo audible pou yo tande vwa li. Gen moun li kapab pale inwardly. Gen moun li kapab touche w. E pandan nan moman ke w fè silans lan, e si w poko fè eksperyans lan, n ap voye w al fè li. Lè w ap priye pou w fè silans, ou di Senyè a pou l pale, l a pral touche w. E lè l touche w, w ap santi yon transfòmasyon ki fèt a lenteryè de w menm. Men, lè w nan nivo sa a, li enpòtan pou w kapab arive konnen, pou w kapab distenge la voix de Dieu. Se la a w ap bezwen espri de disèneman. Paske most of the time, fò w kapab konprann byen ke w nan prezans Bondye. Men Senyè a, lè l ap pale, 99 pousan de fwa l ap soti pa andedan w. Se yon vwa k ap soti a lenteryè de ou menm ke w ap tande. Gen moun, nan moman silans sa a ke w fè a, Bondye kapab ba w yon vizyon. Gen moun, li kapab ba w open vizyon la menm. Gen moun tou, li kapab ba w yon revelasyon.